sèl bagay sou Facebook lan la m tande krèy krèy. Kòman bagay sa rele Oasis. Tout moun son sesi krèy krèy krèy. Bon timoun pa ka al sou bagay sa yo rele Facebook lan non. Paske si yon timoun al sou bagay sa kisa timoun sa pral wè, kisa l pral aprann. Bon humm. Jezi k konnen kibò bagay sa ap rive, kibò l ap pran fen. Paske enposib. Kot Alex ye li menm sa lap fè anndan depi talè la Alex! Papi! Mwen pa m rele Alex l pa vini Alex! Cheria! Pase cheria. Bon epa dat map rele w, sa wap regle anndan la, sa wap fè la? Ah m tap mete rad sou mwen la jodi a e Ou pral la? Jodi a lide m di m soti. Ee ala nèg abiye fre papa. Jodi a lide m di m soti. Soti al kibò tande? M gen de twa patnè m ki rele m la. M gen yon bagay m tap gade sou Facebook la epi m kontakte yo, m pale ansanm avèk yo, m di yo fòk n al eseye l, ou konprann. Ou resi gad yon bon bagay, kisa l ye la? Paske ou pa janm gad okenn bagay serye sou Facebook sa non. Se pa tout bagay m pral fè pou m di w kisa m pral fè a. A di fòk m di w kisa m te inikman di w m gen. Ou oblije di m. Non cheri, sa ka rive ke. Cheri, ou oblije di m. Kisa m pral di w? Tankou sa m pral fè a, se pa tèlman yon bagay pou m di w ki gen yon leson ladan l, kòman tout bagay, men se yon bagay m vle al aprann fè tou. Ah wi. Paske m wè tout mesye yo ap fè l. Kòman ou pral nan woto ekòl? Bon si se bagay ou bezwen aprann fè joujou. Ou konnen m konn kondi deja. M pa bezwen bagay oto ekòl, kounye a e mwen ki ka fè lekòl oto ekòl. Bon ok, kòm ou ap pèsiste m, m pa t vle di w li pou kò w pa blese non bagay sa yo. E madanm mwen ye men m konnen ou se yon rilaks. Sa p ap tèlman deranje w. Klaro. Men kòman l ye? Se talè a la m poze m anndan epi m sou telefòn mwen. Konprann? M sou telefòn mwen, m ap gade. M sou telefòn mwen, m ap gade, lè m gade m wè mesye yo, m wè yon ekip medam. Ou konprann sa m di w la? M wè yon ekip medam, e m wè yon ekip medam, yon sèl gason. Yon ekip medam a kilòt, yon sèl gason. Men m tande anba yo ye, yo fèk sot Ayiti. Medam yo fèk sot Ayiti. Bay moman, sa k ap fè it lan. Wi, l ap fè it, mwen gen dwa konn tande l tou. Epi m wè medam yo poze yon sèl gason, se yon bagay krèy. Gason y ap bay tap bagay sa. M anvi al fè yon bagay tou. A di w se madanm mwen, e m mete w, m mete w, m mete w okouran. A di m ap eseye al swiv. Ou konn, a di plezi a, gen kèk plezi m p ap pran ansanm avèk ou, se madanm mwen nan kay lan. Ou konn sa m di w la wi? Gen kèk bagay m p ap vle fè w, gen kèk bagay m pa pral fè w. Men lòt medam yo m gen dwa al eseye fè l avèk yo, sa w panse? Pa egzanp, kisa w pral eseye fè konsa? Yon bagay ki rele krèy. Krèy! E vre? Krèy li rele. An, ou bezwen al nan krèy. Krèy kisa? A di m pa vle fè krèy la ansanm avèk ou. Krèy pwason? Kòman krèy pwason? Enben, krèy pwason e sèl pwason m konnen ki konn nan krèy. Kisa w ye? Kòman krèy pwason an? Non cheri, a di se madanm mwen ye, m pral eseye, m pral eseye deyò a, m pral eseye fè l. M pral eseye fè l. Ou konprann sa m di w lan? M panse w eseye konprann mwen la. Non, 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 m pa konprann ou. Kijan w pral nan krèy lan? Kòman? M pral eseye, chouchou. Non, ou pa pral nan krèy. M pa pral nan krèy. Non. E gwoup mesye yo ki anba a ki gentan al ladann nan nèg yo di m li dous lan. Tout sou Facebook m wè medam yo. Mesye yo ka al nan krèy men mwen mari pa m nan pa gon fòk pou l al nan krèy epi se fini. Yo menm gen gwo bouda gen sexy gen tout wi. Ah ok. A di mwen se madanm mwen nan kay la m pa vle fè nenpòt bagay avè w men kite m ale. Enben al nan krèy. Oh oh m ap vini wi. Leve pou ale nan krèy nan. Leve pou ale nan krèy. Ok m ap fin ale. Leve pou ale nan krèy. Woy sa map fè la mesye sa m gen map fè la bondye m pral antre talè m santi m dòmi nan jem moun Facebook sa yo ri afè m mezanmi sa m ta fè la m pral antre m pral antre. Ki kote mesye? Se pa vwazin non. M pa byen wè. Sa sanble vwazin nan k kanpe dèyè a la. Ban m avanse. Oh, vwa, sa k ap fèt la? Ok, wi, wi. La m trankil. Vwazin, sa k gen menm? Mwen poze cho fre wi. Ki bò sa w ap jwe? Bèl timoun Nelly. Sa k pase? Ou gen fèt bò lakay ou a la m ap bo w la a. Ou konnen. M ap fè yon ti bagay tou piti. Sa k pase m wè w distrè nan telefòn nan? M ap gad ti Facebook. Ou konnen avantyè nou te kòmanse pale men nou pa t fin pale, ou konn sa m di nou? An tounen sou bagay sa ankò? An tounen sou bagay sa, ou konnen nou kwè m gentan di nou bon. A di jodi an la m vle pou ta reponn mwen. Gade w, ou serye? Bagay serye cheri, ke m renmen w, m vle gen yon ti fanm nan moman an. Tout nèg sou katye a gen madanm, mwen m pa genyen non men. Fè konsa. Bon nou te, sa w konn fè ankò? M pa t la cheri, sa w bay la? Mwen m pale menm, m kòman fè travay jodi a la e swa youn ou lòt, e swa ou reponn mwen, m pa konnen. Konprann? Oswa mwen m tou antre m kouche. Non, m ap fè oubyen m lage kò m atè. Swa m reponn ou. Yeah. W ap reponn oswa m lage kò m atè. On fòk li ye, si m pa renmen w. Non. Pou m renmen w, li on fòk. Mwen oblije fè sanblan? Si. Sa m fè? Paske m renmen w. M pa renmen w. Kòman w pa renmen m nan? Bon, m di jodi a w ap reponn mwen renmen w pa renmen m. M pa renmen w. Gade, bon m di w yon bagay. Bon, m di w sa, jodi a w ap reponn mwen kanmenm. Non, m ap reponn ou, fòk li ye. Bon, m di w ap reponn mwen jodi a. Sa k pase? Ou avè m wi? Yes. An, yana ale cheri, sa bay konsa wi.